pa di m rete yon mwa pou m mouri. Oh non, manti cheri, m pa ka kwè yon bagay konsa. Bon m di w cheri, m pa konn sa m pral fè. Bebe, di m non, si pi devan w gen yon lòt fanm, w ap mete l nan kay sa? Men bebe, m pa wè sa s on pwoblèm non, si l ret nan kay sa avè m. Bebe, maten an m t ap pale avè w, mwen di w, lè m mouri, si w ta vin gen yon fanm, èske w ap mete l nan kay sa? Ou te di m wi. Ebyen cheri, ou t ap remarye ankò? Men cheri, m pa wè ki pwoblèm ki t ap gen nan sa non, si m marye ansanm avè l. Oh, kisa bebe? Ou t ap marye ansanm avè l? Men bebe, sa pa t ap pwoblèm, se mouri w mouri. Ok bebe. Ankò, m t ap panse yon lòt bagay cheri. E, ou t ap ba l bèl grenn machin wouj man? Hey, mwen menm cheri, m pa fou m pa anraje. An, pou fi sa ta vin fè aksidan sou kont mwen? Manzè pa konn kondwi machin non. Kisa? Ou genyen l deja? Ou pral konn jòj. No, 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 no.